cheri. Kisa pou fè la, bebe? Leve a dwòl. Mwen ansanm avèk ou ki nan yon wout, men n ap monte yon mòn. Epi, m wè tout rad sou mwen chire. Men lè nou vin rive nan, kòmsi nan yon wout ki fèt tankou Y, youn agoch, youn adwat, m pa wè si w monte, si w desann. Epi se la, m wè yon pakèt chyen kòmanse ap kouri dèyè m. Epi, lè yo pral rive yon moman pou yo pran m, epi m sote nan dòmi an. M pa ka konprann rèv sa a non. Kisa rèv sa a di la menm non? M pa konprann non. Se yon move siy wi. Antouka cheri, m konn toujou tande granmoun yo di lè w fè jan de rèv sa yo, se pa bon rèv yo ye. Sa m te ka di w, ou pa bezwen sòti jodi an non cheri paske m pa konprann rèv lan e li pa yon bon rèv. Ou pa bezwen sòti. Bonswa, bwa. Bonswa, cheri. Oh, Baky, sa w gen w sal konsa? Yèswa, bon patwon. Non, yèswa nan kwizin nan m te dòmi yèswa. Oh, kòman nan kwizin nan w te dòmi, Baky? Bon, w gen chanm ou, nou ba w chanm pou dòmi, kòman w fè al dòmi nan kwizin nan, Baky? Non, ou konnen, se yon ti graten m t ap manje, dèm te pati avè m patwon. Ah, monchè, Baky, monchè. Enben, ou te ka al dòmi nan chanm chen an tou, Baky. Ah, w ap fè yo pale nou mal monchè Baky. E, tande non. M kwè mwa w rive wi pou nou peye w, pa vre? Wi. Enben oke. E talè w a pase kote madanm nan, l ap ba w anvlòp la. E fin pale la, epi aprè sa ou prale kote madam nan anba, kote m konn voye w al achte ji yo. Ou wè kibò wi? Kot madan Jid la. Ou pral desann, ou pral achte 3 kès ji avèk 2 kès dlo pou mete nan frizè a, tande. Enben oke patwon. Degaje w zanmi m, m pral fè yon ti benyen la tande. Pitit, ou pa konnen pandan m ap vin la, ou pa sonje pitit vwazin nan k ap fè lwanj konsa, pitit li fidèl, l al legliz, oh pitit ou sot bare la yon nèg la pitit. Kibò? Nan lari a pitit, ou konn se manti m pale. Bagay serye w ap di la? Ki pitit? M poko konprann. Ki pitit w ap pale? Pitit vwazin nan. Franchman, m poko konprann sa w ap di a la. Kibò w wè pitit sa? Nan lari a l ploge pitit. Bon, jan manman l ap di konsa e timoun fidèl li genyen. Kote? Se te vre sè m. Antouka sè m, bagay sa wè fòk m wè pou m ta wè lajan. Pitit mwen, m tèlman sezi lè m wè bagay sa, sezi, konn tande sezi, jan m wè l ploge ploge sa. Ide se pitit moun la, manman l t ap kòmanse pale l pa mande l. Men kite l non sè m. On ti bale m ap fè la ban m fini pitit. Dakò cheri. Oh Hawa bebe pa rele m depi maten, sak pase? Bon m eseye rele l mwen. M pa jwenn li non, m pa konn sak pase. Everything you know is in your mind. Baby! Ouh! Mon amour! Ouh! Bebe? Bebe, dat m ap rele w la chérie. M rele w tou m pa jwenn ou, m t ap dòmi, m leve. Non, pandan m ap monte nan mach la, m rele w anpil wi. Oh, bon, m ap tande sa. Kòman w ye? Ah, hola chérie, kòman w ye? Sa k pase vizaj ou pal konsa? Pwoblèm, bebe. Sanble e dòmi w t ap dòmi la? Ya, m t ap dòmi maten m leve. Ou sonje rèv lan m t ap eksplike w maten an? Ya, m sonje. Ki sa k pase? Ou sonje m te di w ke m te fè yon vye rèv, epi ou t ap di m pinga m soti, tousa. Ya, m te di w pa soti. M panse premye fwa m dezobeyi w, e nan dezobeyisans lan tou, m peye pri an. Men ki sa k pase kounye a? Bon, pandan ke m ap soti nan travay lan, epi m te santi yon ti fatig, epi m te gen yon bagay ki t ap domine m tou. M pake machin nan nan bò anba a, toupre travay lan, nan tè lib ou wè bò travay lan. Epi m fè yon ti kouche, m ap reflechi ansanm avèk kèk bagay, epi yon ti dòmi pral vòlè m. Se lè sa, 3 nèg parèt sou mwen, gwo zam kenbe nan men, nèg yo brake m, yo pran machin nan, yo pran tout sa m te gen sou mwen. Yo lage m sou 2 pye m. Pè eta, bon, si w ta wè koulè tenis mwen. Men cheri m te di w pa sòti. Dieu merci chéri, se machin nan, se telefòn nan yo pran, ou pa gen anyen. Sa yo nou ka reyachte yo. Lavi w pi enpòtan ke sa. Men m te di w pa sòti. Si w te tande m, sa pa t ap rive. Wi baby, m konprann sa w di an. E ou wè se pa souvan ke m dezobeyi w. Ou konnen jodi lendi, te gen anpil aktivite nan travay lan. E sesi nou te gen kèk rekritman ke nou t ap fè, fòk nou te ale pou m te al analize e CV moun yo. Bon, malerezman m pa t ka pa sòti. E m p ap ba w manti, se tankou se yon pouse m te gen nan kò m. M wè se te soti pou m te soti. Men domaj, se konsa sa pase. Pito se sa, ke se ta yon lòt bagay. Ou konprann? Antouka, e nou gon bagay pou nou pale wi. Men nou p ap ka pale l la. Kisa w panse jodi an si nou ta fè yon ti soti? Paske ou menm tou, m santi w tris. W ap montre m ke kè w kontan, men m santi e pa vre non. Kisa w panse si nou ta fè yon ti soti, nou ta ale nan yon bar oubyen nan yon andwa kèlkonk pou nou ta fè yon ti distrè nou epi pou nou pale? Ya bebe, enben, pa gen danje non cheri, paske sa fè lontan nou pa fè yon ti soti cheri. Nou pa distrè nou, ou konprann? Pou m. Yo! Se! Gade yon bèl madanm m genyen Senyè! Madanm mwen.